Bon, n ap di bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv chanèl Jerome Kingson nan. N ap mande tout moun ki poko abòne, abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Gwo bout tonton nouvèl ke m pote pou nou jodi a, lansyen senatè Sorel Jacinthe ki teste pozitif. Ann swiv videyo k ap vini an. Sorel Jacinthe, antanke ansyen senatè de la Repiblik, ansyen depite pandan twòp tan, mwen di ke samdi maten m te santi anpil malèz, m al nan Sen Jens Rivo avèk medsen, m al fè tès la, dan laprèmidi yo rele m, yo di m ke m teste pozitif. M t al fè tès la ansanm avèk pitit mwen, li menm li negatif. Donk sa fè 3 jou m an karantèn. Donk mwen genyen maladi a, paske yo di ke m genyen l, byen ke m poko gen tès la. Donk tout moun ka pran l, pran prekosyon, si mwen m ka genyen l, nou tout ka genyen l. Donk anpil konsèy, m afime l, m konfime.